Prezidan Repiblik la, Ekselans Michel Joseph Martelly, asiste samdi 14 janvye 2012 la, envestiti nouvo prezidan gwatemaltèk la, Otto Pérez Molina. Apa chèf leta ayisyen an, te gen tou 8 prezidan nan lòt peyi ak reprezantan 98 delegasyon entènasyonal ki te prezan nan seremoni an. Excelentísimo señor Michel Joseph Martelly, presidente de Haití. Prezidan Martelly, pandan vwayaj sa, te gen chita pale non sèlman ak nouvo prezidan Gwatemala, men tou ak plizyè lòt prezidan, tankou Daniel Ortega, prezidan peyi Nikaragwa, ak Porfirio Lobo Sosa, prezidan peyi Ondiras. Avèk diferan chèf leta sa yo, Prezidan Martelly te pale sou koperasyon ant peyi sa yo ak peyi Dayiti. Toujou nan kad vizit Gwatemala, chèf leta ayisyen an te gen yon dine prive ak prezidan peyi Lespàn nan. Avèk mesye José María Aznar, Prezidan Martelly pale sou yon seri gwo dosye tankou agrikilti, pèch, alimantasyon ak sekirite. Pour la télévision haïtienne, nous sommes maintenant au Guatemala et j'ai à côté de moi l'ex-président de l'Espagne, le président Aznar, et qui est prêt à travailler avec Haïti pour s'assurer d'un développement durable en Haïti. Et c'est un ami d'Haïti, un ami du président Martelly. Donc on a beaucoup parlé de comment justement aborder les différents problèmes que confronte Haïti aujourd'hui. Et je dis déjà merci au président Aznar d'avoir bien voulu être membre de notre équipe pour voir comment résoudre les problèmes que confronte Haïti. Donc encore une fois, merci Monsieur le Président. Et je vous laisse la parole pour dire, premièrement, saluer les Haïtiens et leur dire que vous travaillez et à voir comment résoudre certains de leurs problèmes. Je suis très heureux d'avoir cette opportunité de parler avec le président Martelly, que c'est un grand ami, et je vais exprimer tous mes meilleurs vœux pour le désir pour toute la population haïtienne et pour le président. Et j'espère un grand succès dans cette présidence et toutes les possibilités de faire des collaborations avec lui, avec le gouvernement, avec Haïti. Ça sera un grand plaisir, une grande opportunité pour moi. Merci, Monsieur le Président. Et on vous attend en Haïti. Merci. D'accord. Merci, monsieur. Prezidan Martelly kwè li enpòtan pou l kreye epi ranfòse koperasyon ant Ayiti ak peyi Amerik Santral yo, pou l ka jwenn menm solisyon ak pwoblèm yo genyen an komen, tankou katastwòf natirèl, sekirite, devlopman ekonomik ak edikasyon.